Ton Trump, sa w gen, sa w fout bezwen? Oh, Ton Trump, premye minis Ayiti a, eh? Ki fout premye minis sa, ba rekonèt li, non? Ton Trump, ou gentan pa rekonèt, non? Pa bliye, se ou menm ki fè Ayiti nan eta sa. Se ou menm k ap mache bay zam, ki fè w wè si pèp la pa ka viv nan peyi yo, kounye a y ap deyò, w ap tire fizi yo konn yo fè konn yo pa ka rantre nan peyi malpwòpte w la. Ey, konprann non, Etazini bon peyi ki bay. Se biznis n ap fè, se nòmal si w vin achte zam tou m vann ou. Pa bliye se mwen ki mete w sou pouvwa, ti grapyay. Talè m pa retire w sou pouvwa, m fè w retounen nan mizè kote w te ye a, tankou monchè sou mwen mèsi. Ki van k voye w la menm? Oh, ton, ton, pa moute sou mwen ton. Pa bliye, se ou menm a Sendomeng k ap vann zam yo, m te bliye ti Sendomeng nan kou a tou. Deplase la tande, m deja gen pwoblèm pa m deja avèk Meksiken sa yo. Kounye a w dèyè vin kan m la moral avèk peyi sant kaka w la. Deplase w.